Men kanmenm, tout moun ap poze kesyon de li menm. M kwè ke premye minis lan gen 1 an e kèlke mwa, oubyen 1 an 1 mwa. Gen de fon ke mwen menm m konnen ki te mete a la dispozisyon nou. E mwen menm m ap repete yo nan laradyo tout jounen. Pafwa gen moun ki konnen se manti n ap fè. Avan menm ke m abòde kesyon 5 milya lan, gen de limyè m ta swete ke premye minis lan fè pou nou. Mwen menm m t ap swiv kòman sitiyasyon t ap evolye anndan peyi an pandan 5 an. Ki pwojè k ap fèt nan tout peyi an, ki pwojè ki pral kòmanse, kisa k poko fè, e nou te konnen tou gen de lajan ki te disponib pou yon seri de pwojè. Mwen menm, jodi an premye minis, se yon onè pou m pale devan w, pou nasyon an pran nòt de sa m pral di la yo. M te temwen lè senatè Anacasis t ap fè diskisyon ansanm avèk ansyen prezidan Preval sou lajan l t ap kite nan trezò piblik lan. Anacasis te di prezidan an, Poukisa w pa siyen kontra avèk yon seri de fim pou egzekite yon seri de travo? Prezidan Preval te di, il semblerait que Prezidan Martelly gen volonte, l ap kite lajan sa yo la pou Prezidan Martelly. Se lajan ki te evalye a apeprè 1 milya 900 milyon dola ameriken. Nou vote 2 bidjè isi an, Premye Minis. Bidjè 2011-2012, se 106 milya de goud. Bidjè 2012-2013, se 126 milya de goud. Lè m konpare l apati de 2001, kote Aristide te prezidan, te gen 14 milya de goud. Se de bagay diferan. Premye Minis, aprè tranblemanndetè lan, Chavez anile tout dèt ke nou te gen pou peyi Venezuela, 800 milyon dola ameriken. Jodi an, nou gentan gen 1 milya dola ameriken kòm dèt, kòm nasyon an pral peye peyi Venezuela. Premye minis, ou te minis afè etranjè. Ou te travèse fwontyè lan. Ou t al siyen yon akò tripati antre Ayiti, Repiblik Dominikèn avèk peyi Venezuela. Se yon akò ki te evalye a 500 milyon dola ameriken. Nasyon an pa janm konnen kisa kòb sa fè. Omwen fò nasyon an konnen kisa kòb sa fè. Jodi an, chak Ayisyen k ap pale nan telefòn anndan peyi an, yo pran yon goud sou ou. Ou gen 10 milyon Ayisyen k ap pale. Omwen fò nasyon an konnen kote kòb sa yo fè. Pandan m ap pale la a, m pa menm bezwen pale de kesyon lajan k ap antre, y ap pran sou dyaspora a, nenpòt ki moun ki voye 10 dola ann Ayiti, yo pran 10 dola, yo pran 1 dola 50 sou li. M pa bezwen pale de bagay sa yo, pèp ayisyen konnen yo deja. Men kounye a, Premye Minis, pa rapò a politik, a enonse politik jeneral ou, gen de fè ou te anonse, gen yon politik ou te prezante devan nou. Poukisa m ap trase chema sa a? M pa konn kouman nou pral soti la. Kanmenm fò n rive a yon ak politik la jodi a. Nou pral pran yon ak politik. Se sa k fè m ap trache, m ap trase trajektwa lan pou moun kapab gen yon ide ki bò nou soti e ki bò nou prale. Nan enonse politik jeneral ou, te gen yon pakèt aksyon ou te anonse ou ta pral fè anndan peyi a. Te gen yon politik tou monetè ou te anonse ke ou ta pral aplike anndan peyi a. Jodi an, m pa konn si w konn sa, kouch mwayèn nan dekapitalize konplètman. Moun ki nan lari yo vin pi pòv. Premye minis, an verite, padon figi prezidan sena, padon figi otorite ki la yo, padon figi nou tout moun. Gen moun anndan Site Solèy ki pase 3 jou ki pa ka manje. Kouch mwayèn nou konnen ki te konn manje on fwa pa jou, yo fè konviksyon yo pou yo manje chak 2 jou anndan peyi an. M vle w konnen sa. M panse ke jodi an, politik n ap aplike nan kad pou n konbat grangou, m kwè se yon politik k ap detwi peyi an. Pa egzanp, lè n ap ba moun 200 dola oubyen n ap ba moun mete 2 machin manje kuit nan lari, nou prale Pòdepè al separe manje, epi dèyè do machin sa yo, gen 14 machin lang kwazè k ap brile gaz ba moun pèdiyèm, w a wè sa sa vle di. Antouka, konsèy m ap ba w, kòm lajan ke w di gen ijans anndan peyi an, nou te debloke pou kesyon ijans lan, ou di tout peyi an se ijans, si n te envèsti nan pran kòb sa yo, ou envèsti nan agrikilti, ou devlope yon endistri touristik, ou fè maryaj agrikilti avèk yon devlòpman endistri touristik, sa ta pral rezoud pwoblèm kwasans, sa ta pral rezoud pwoblèm enflasyon, ou ta pral kreye anplwa, ou ta pral bay moun, non sèlman ou ta pral kreye anplwa, men sa ta pral fasilite lajan sikile anndan peyi an. Men, kòm prezidan peyi m nan se yon amatè, li pa konprann anyen nan anyen, m kwè ke li pa kapab mennen peyi an a bon pò, nou prefere ap pase moun nan betiz, eseye ba l manje tout jounen, alòske sa p ap rezoud pwoblèm ki gen landan peyi an. M vle nou konnen, peyi an se yon peyi ki rich, konbyen kòb n ap bezwen pou n al pran tout rivyè nan Nòdès yo, nou lage yo nan tè Nòdès yo, nan Plato Santral, nan Nòdwès peyi an, epi nou devlope yon endistri touristik nan Nò, nan Sid peyi an, moun ap travay, lajan ap sikile anndan peyi an, m kwè se sa ki solisyon an. Li pa majik. Devlopman yon peyi pa majik. Dayè, ou konnen nan mond lan gen 3 endistri ki bay kòb. Se petwòl, apre petwòl se zam avèk dwòg. Nou pa rantre nan zam avèk dwòg. Paske li pote kòripsyon, menm si Palè Nasyonal enplike ladan l. Sa ki pi bon m konnen, ann pa. Sénateur Moïse, il faut rester dans le cadre de. E pa mwen ki di non, se avèk yo ki di sa, prezidan. Yo di gen, se pou la premye fwa peyi a gen dwòg konsa k ap pase. Vous pouvez continuer votre intervention, mais il ne faut pas qu'il y ait des mots de trop dépassés. Mèsi. E jodi a, m vle nou konnen, endistri m ap pale la yo, ou fè yon endistri, ou devlope endistri touristik lan, ou fè yon maryaj avèk agrikilti, sa sifi pou nou kòmanse rezoud pwoblèm peyi a. Avèk fè devlòpman, mete baz peyi an sou baz enfrastrikti ki te kòmanse yo. Jodi a, prezidan, premye minis, pandan m ap pale avè w lan, tout gwo pwojè ki te kòmanse sou Preval yo kanpe. Nòdwès, tout pon kanpe, wout kanpe. Wout lakay mwen kanpe. Wout Pènye kanpe. Ayewopò Okap kanpe. Tout gwo pwojè vito pou peyi an yo tout kanpe. Nou fò nasyon konnen kote kòb yo. Answit, Premye Minis, lè w t ap prezante politik jeneral ou, gen de konpwomi nou te fè. Mwen menm, m te fè konpwomi ansanm avèk senatè Privè. Se yon senatè de la Repiblik ke m ye. M respekte prezidan komisyon finans lan. May, li la. M debake lakay li a 6 è di maten. Poukisa m debake lakay li a 6 è di maten? M te di gen 5 pwojè fò nou fè yo pou nasyon an. Premye sa l ye, Welch. Dezyèm bagay, santral Jean Jacques Dessalines. Twazyèm bagay, jan m sot ap pale la, pwojè devlòpman bagay touris anndan peyi a. E an menm tan tou, gon lòt konpwomi nou te fè ankò, nou te antann avèk minis finans lan pou nou te mete kòb chak jou moun k ap manifeste nan lari an, sitou anplwaye revoke yo, nou te mete kòb pou yo. Jodi an, kote kòb ke mwen menm m te fè konpwomi pou bidjè a te vote pou te kapab devlope yon seri de pwojè vito pou peyi a? Kote yo? Jodi an, lè m gade sa k ap pase, nou pran kòb peyi an, dèt peyi an gen pou peyi Venezuela, se dèt ke pitit pitit nou pral peye. Olye nou fè yon envestisman pwodiktif avèk kòb lan, epi n ap gagote kòb lan. Kòmkwa di tout moun anndan peyi an se enbesil. Ou pa ka pran kòb ke nou dwe, olye w envesti kòb lan, dayè se sa menm Fon Petro Caribe an dwe, se misyon l sa. Se sa l la pou l fè. Ou pa ka pran w ap, n ap jwe avè l. Se pou pran kòb lan, ou fè yon envestisman pwodiktif, kote aprè 20 an, aprè 25 an, w ap kapab remèt kòb sa yo, e lè sa a peyi an ap sou ray. Men pran kòb lan, blanchi kòb lan, nan kesyon gagòt, sa p ap mennen nou okenn kote. Antouka, m raple m, lè prezidan komisyon finans lan t ap vote bidjè an, t ap prepare bidjè ansanm avèk nou, gen de pwojè ki. Vous avez 2 minutes supplémentaires, sénateur. Non, non, ou pa ka fè sa, wè. Ok? E gen de pwojè vito ke nou te mete anndan bidjè a. Jodi a, Premye Minis, prezidan peyi m nan jwenn yon akò avèk Fon Monetè Entènasyonal pou n pa fè diri anndan peyi a. Akò sa a di nou pa gen dwa fè diri anndan peyi a. M kwè sa a se irèsponsab. Nan sans sa a, mwen menm antanke senatè de la Repiblik, lè m al nan Latibonit, pandan se nan pale trè fò, alòske pwoblèm nan demere nan Latibonit, pandan m ap pale la a, tout aktivite ekonomik, pwodiksyon nasyonal ki te gen nan Latibonit, tout kraze. Alòske gouvènman ap pale. Mwen menm, m gen kèlke kesyon m ap poze avan m kite tribin nan, Prezidan. Prezidan, pèmèt mwen m poze kèlke kesyon. Premye minis, m ap poze kèlke kesyon pou w kapab reponn pou nou. Kouch mwayèn nan anndan peyi an, avèk kòb nou debloke pou kesyon ijans yo, Moun sa yo tou gen pwoblèm. Tout ti antrepriz anndan peyi an kraze la pandan m ap pale avè w la. Tout ti antrepriz. Tout ti antrepriz kraze la pandan m ap pale avè w la. Moun nan mache Ipolit, moun nan mache Taba, moun nan mache Tèt Bèf, yo t ap pale avè m yè. Yo gen anpil pwoblèm. Non sèlman moun sa yo, dyaspora tou, ki te konn vin avèk yon kontenè, ki konn peye l 13 mil dola ayisyen, jodi a e 37 mil dola ayisyen yo peye l, wi, Premye Minis. Pandan m ap pale avè w la, Premye Minis, Kap Ayisyen, Senmak, Miragwàn, Gonayiv, Wanament, se dwàn yo ki kenbe zòn sa yo. Jodi a nou fèmen tout dwàn. Epi pa gen pèsonn moun ki ka pale avèk nou. M ta swete ke jodi an, apati de rankont sa a, jan m te di nou pral poze kesyon sou kesyon 5 milya de goud la, an menm tan tou, nou pral abòde yon seri de lòt pwen ki vrèman vito pou peyi an. E mwen menm, nan sa yo, m ap di w lan, se bagay ke m tande. E ou te di ou pral pran on mwa, ou pral pran 6 mwa pou bay tout peyi an kouran. Jodi an men nou sou 5 mwa. Èske nan mwa ki rete, nan mwa ki rete w lan w ap gentan bay tout peyi an kouran? Oubyen èske se sa m wè sou Dèlma lan e se sa k kouran pou pèp ayisyen an? Premye minis, pandan w t ap pale de ijans lan, ou di tout peyi an se ijans, se vre. Peyizan Sen Michèl de Latalay, Sen Rafayèl, Leyogàn, Milo, Limonad, ban m yon mesaj pou ba w. Nou konvoke minis sante piblik la avèk minis komès lan 2 fwa isi an deja pou kesyon etanòl k ap kraze pwodiksyon kleren malere yo. Nou pa janm fè anyen. Jodi an, pandan ke n ap regle afè gran nèg anndan peyi an, men malere yo n ap fini ansanm avèk yo. Premye minis, m t ap antre la maten an nan sal lan, gen yon gwoup polisye m ap pale avè l, 23èm pwomosyon avèk 22èm pwomosyon lan ki di yo gen 7 mwa yo pa janm touche. Pandansetan kòb ijans lan la, nou gagote l nan yon pakèt bagay. E Premye minis, pandan w ap pale de ijans lan, pwofesè lekòl Okap yo, m te reyini avèk yo samdi pase. Yo di m yo tande te gen yon kòb ijans, èske te gen bagay yo te ka fè pou yo nan kòb sa tou? Yo di gen nan yo ki di yo gen 6 an, 10 an yo pa janm touche, oubyen gen nan yo tou ki sibi pwomosyon, men yo pa janm peye yo chèk yo gen pou peye yo. Epi, prezidan Martelly kraze tout lekòl anndan peyi an, nan kesyon pwogram gratis lan, yon pakèt lekòl ki ranmase timoun, yon pakèt lekòl ki ranmase timoun adwat agoch, lekòl sa yo, timoun sa yo pa janm jwenn pwofesè, paske tout pwofesè kite lekòl sa yo, lekòl sa yo kraze nan non nou. M swete ke nan kòb ijans ke ou di w gen an, nou te fè yon bagay pou moun sa yo. Pou nou fini, e mwen menm se moun Okap ke m ye prezidan, e premye minis. Sonje, gon seri de wout Preval te kite kontra wout sa yo a 900 mil dola ameriken chak kilomèt wout. Jodi a ou konn sa k pase anndan peyi an? Konpayi sa yo ki te gen kontra 900 mil kilomèt, 900 mil dola ameriken chak kilomèt wout, enben jodi a, nou retire 150 mil dola ameriken nan chak kilomèt wout yo. Gen konpayi ki gen karaktè ki kite peyi an, gen nou k ap plenyen la a. Pa egzanp, mwen menm viktim, lè w pran Gonayiv Kap Ayisyen, wout ke nou te swete ki pase nan mitan mòn nan, epi se menm wout koulèv lan, n ap reyabilite l, k ap lage moun anba nan bafon nan mòn nan. M kwè sa a, m pa konn ki non m te kapab ba sa.